King Wendy ap fè nèg yo konn sa rele biznis. Bravo. M pa ka ba okenn manti. Sa m wè Wendy videyo m ap gad la, m di what? Sa di, sa t pou yon moun ba li l. Mwen m pa fanatik rap, m pa, wi, wi, Gennaro mon ami, m pa fanatik rap, e m pa t konn bagay sa yo. Men lè m ap gade m di, oh! M ap, premyèman, m ap gad videyo k fèt la. It's like, oh my God, se pa kòb ki enpòtan pou mwen videyo Wendy fè a. E m ap di misye ankò, longue vie. Longue vie. Bon bagay paske I don't know man. Sa vle di kisa w ap gade pou wè on nèg gen enspirasyon, m pa konnen nèg ki enspire. Mwen lontan, m pa ka ba w okenn manti, moun ki konn fè bagay sa yo, se te T-Vice ki konn ap met medam yo sou gwo, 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 gwo jet, m pa konnen, gwo bato, bagay sa yo. Wow! I don't know man. M pa konn kote misye jwenn lajan sa, se sa e nan nivo sa m di nou. Mete rad sou nou, si n ap fè showbiz, fè showbiz. M pa, gade, mwen menm, gade. Gade jan m leve la maten an. Maten an m leve konsa la, ou konprann, sa yo pizza m t ap manje la, men òdinatè m la m ap travay. Sa vle di gon jan w dwe ye, ou yon lòt telefòn ankò. Sa vle di ke se konsa l dwe fèt. Poko gen pyès moun k ap vin di w sesi sela, ou konprann, bagay patati patata. Sa vle di, Wendy, monchè, m sezi. Ou konprann? Sa menm yon vye sandal nou gen nan pye nou, li gon mak pou l genyen, paske nou gon lè nou pa t genyen, ou konprann? Televizyon sa a la, ou ka vire l jan w vle, ou wè sa m di w? Sa vle di, w ap gade la, w ap wè, m pa bezwen montre deyò a, pou moun pa bezwen konn ki kote m ye. Gon jan w dwe ye! Ay gon lè, mwen menm di manman m te nan Vilaj Solidarite, pandan ke manman m nan Vilaj Solidarite la, pandan m ap di sa, gad kote, gad kote, gad kote w jwenn yon vye mont, gade. Ou konprann? Gon jan m nan Vilaj Solidarite, e konprann, manman m gon peryòd manman m pa t menm te ka peye kay. Ou wè sa m di w? Manman m pa t ka peye kay, bagay yo pa t bon non menn. Bagay yo pa t bon menn. M te rete nan Vilaj Solidarite, bagay yo te difisil. Èske n konprann? Bagay yo te difisil, manman m nan de pyès kay, yon bann, ou konprann, nou dòmi youn sou lòt. M konn ap dòmi atè a devan kabann nan konsa, mwen menm ak frè m yo. Jounen jodi an la, m ka gen lòt bagay, konprann. E ti bagay nou bwè, nou menm lè n ap bwè, oswa n bwè chanpay. Jis pou m di n ke guys, Wendy, felisitasyon bro. A tout seigneur tout honneur, m swete pou n konprann sa. Gen moun ki p ap dakò avè w non patnè. Paske, yo, yo pral di se vòlè w vòlè. Yo pral di se frod ou fè pou w jwenn kòb sa. Yo pral di se XY ki ba ou l. I don't care. Modèl jenès lan felisite w pou sa. Sa m ap gad la, m di what? Pou yon nèg, hein? I don't know man, it's crazy man. Yo, tout Ayisyen, tout Ayisyen ki nan medya te sipoze di yo, bro, King nan, long vi. Ou konn poukisa? Nou pa janm renmen onore moun k ap fè bon bagay. Si jounen, ou pa wè lè Wendy te, kòmsi te malad, tout moun nèt ap kouri, blablabla. Men jounen jodi a, chak moun ta sipoze monte pou di, yo, monchè felisitasyon man. Wendy pran konpa a, li mete konpa a anba pye l. Di ki videyo klip nou wè ki fèt aktyèlman la nan konpa nan nivel sa. Nou pa wè, m pral moutre nou yon bagay. M fè bagay sa, lè m fè l m wè gen anpil moun k ap plenyen, yo panse mizik m pral fè. Non, Boss Benz gon level li. Ou wè m ap bo, gade. On nèg tankou m la, ou panse gad jan m ye la. Ou panse, menm si m pa moutre n chak jou, men gon jan m dwe ye, gon jan m dwe viv. E pandan se tan w ap wè la, ou pa pran yon kilòt fanm atè a la, e pa yon fanm ki vin peye l. Boss Benz gon jan l dwe ye. Lè m ap fè bagay sa, epi moun yo sezi. Men, se sa m bezwen lajenès ayisyèn konprann. Nou kwè nan fè tenten twòp. Sa vle di kisa? Jounen jodi an, si yon moun pa gen venn double, ou pa gen motè etchèmay sou ou, si w pa gen motè gwo kè sou ou, ou te sipoze fè yon ti videyo pou di Wendy, felisitasyon. Lè w di Wendy felisitasyon, e pa figi l w achte. Paske si se nan vòlè yo te bare l, nou ta pral fè live zen pete sou li. Jounen jodi an, m ap gad videyo a, m di, what? Gade jan yon nèg rèd mesye! Bon, menm si misye pa t chante menm, lefètke jan videyo a fèt la, mwen menm, antanke yon reyalizatè, yon pwodisè, m ap gad bagay la, m di, waw! Monchè, mwen si m te gen yon biznis, m pa ka ba w okenn manti, si m te gen yon biznis, si m te gen yon biznis, monchè, m t ap rele Wendy la, si m te yon biznisman ayisyen, Johnson Napoléon, nèg tankou nou te sipoze rele Wendy la, di Wendy m ap siyen w, man. M ap ba w 50 mil. M ap ba w 100 mil dola jis pou sa. Paske ou konnen youn nan bagay kote anje a ye, lefètke jèn sa a, Wendy, fè sa a, nou pa felisite l, Lefètke l fè sa, nou pa ankouraje l, nou pa ba l sponsor, n ap dekouraje l. Hey! Mesye, nou sanble pa wè bagay sa. M pa ka ba nou okenn manti, konsèp la is like crazy, man. Sa vle di videyo sa a pran la, pran sa misye ap di yo, mete yo an anglè, se yon bagay anraje, man. Sa vle di ke l te Jay-Z, ke l te. Kounye a pou yon nèg konsa, yon lòt moun fou yo rele kolonèl, pou Ayisyen ap ankouraje nèg la plake, fè kaka. Sa vle di nou kwè nan radòt. Yè m te poste yon videyo, m te di èske se pèp nwa a menm ki ankouraje radòt bagay ki sal? Yon nèg tankou Boss Benz kanpe, li di w m se sèl animatè ayisyen ki gen Range Rover. An sa vle di ou rayi l pou sa? Nèg la di w l gen Range Rover, man. Ou te sipoze, okontrè, si l gen Range Rover kounye a la, ann fè jenès la panse pou y al gen Bentley. Ann fè l panse pou y al gen Ferrari. Se sa yo wi, man. Sa vle di, lè w wè yon nèg tankou Wendyy fè sa la, sa vle di si n pa gen motè etchèmay, motè fatra sou nou, nou t ap kanpe pou n di, hey, bravo Wendyy. Olye yo pran yon lòt rele Bob Kayou fè kaka demidye, ap ranse nan figi moun, epi lòt la, kòman lòt la ankò, kolonèl, sa k kolonèl la? Sa vle di yon nèg ki ap fè tenten. Moun ki pa ka ede nou rive pyès kote, pran yo mete sou moun la, fè tenten avè l. Lòt la rele Paul ki, oh, fò tout moun viv. Moun fou! Moun fout fou! Sa vle di kounye a la, pou Ayisyen pa gen kè, tout Ayisyen te sipoze ap felisite Wendyy la. Gwo sponsor yo, nèg Johnson yo, ba li, nèg ki gen byè yo, moun konpayi transfè yo te sipoze ap rele. Aprè videyo sa misye fin fè la, si Ayisyen pat gen motè radòt, motè fatra sou nou, se pou misye te jwenn sponsor la pou l te fè 2, 3 milyon rapid. Paske si l fè sa, l ka ale pi lwen. Imajine w avèk fèb mwayen ke l genyen. M pa wè nan videyo a l met sponsor. Sa vle di ou pa konn sa misye fè pou l fè l. M pa pou mwen m pa konn Wendyy a. Men se yon jèn, yon jèn ayisyen k ap fè efò. La a se kreyòl li pale. Sa vle di kote tout transfè moun k ap voye mezon transfè yo, kote nou pa rele l? Men nou fè bagay yo an ti gwoup, an ti moun pa. Kote sponsor t gen an Ayiti yo, nou pa rele l? Nou pa jwenn li? Ayiti gen yon gwo motè radòt sou nou pou l dekouraje. Lè l dekouraje, nou pral pran kolonèl k ap fè kaka. Yon kolonèl, sa k kolonèl la? Yon bann nèg la, bon, ka ou de midi. Sa vle di yon bann nèg la ka, menm la Sendomeng yo pa konnen. M pa menm bezwen di w kòman pou yo monte yon subway, pou yo monte yon bus, pou yo peye yon bus pou antre ladan l. Men, Wendyy li menm, li vwayaje, li konn tout bagay, epi nèg la ap chante, epi nèg la bon. Epi wè, yo, nèg la pran, yo, m ap get konsèp videyo, oh my God. Se yon nèg m ap voye l devan Jay-Z al chante yo menm. M ap voye Wendyy al nan devan lòt, m ka pran videyo sa egzakteman. Malerezman, l gen dwa pa gen moun ki ka ede l, men ak mizik sa, misye ka al reprezante Ayiti avèk yon videyo konsa, reyalizatè ap chita, y ap gade l, y ap analize l. Men yon kolonèl chita, oh, oh, plake. Nou sitèlman renmen radòt, nou gon motè bak sou nou, motè nou pa fè avanse, bak l ap fè. Konprann? Olye yo pran moun sa yo pou yo ba yo valè, pou yo ankouraje yo, konprann, ou Polky. Oh, je t'aime. Eh, nè, nè, ou pa tande wè Polky an kanpe? Se sa k fè m toujou ap di gen bann fake animatè k al kay dyab. Yo tout al menm kote a, lè al kay dyab pou yo ka gen moun ap swiv yo. Kou yo wè yon moun ap mennen la, oh, e sa y ap fè, yo fè menm bagay la. Pou yon moun kanpe tankou yon moun tankou krèk koko, yon granmoun ki prèske, konprann, ki fou. Moun ki ta sipoze mete l nan yon sant sikatri pou n ede l, ba l ti manje l, paske l pa gen anpil tan l ret sou tè sa, nou pran n ap fè l fè hit, ap fè emisyon avè l, tandiske vrè valè yo, nou p ap pase yo. Gen de nèg la m konnen ki k ap bare ti jèn yo. Se Wendyy li menm, e pa moun ki te ba l chans pase, menm jan mwen menm tankou Boss Benz. Ou konnen si Ayisyen te gen motè pou avanse, yon nèg tankou m, se pou yo ta, tout kote m pase, pou yo ta mete m meyè animatè de lane wi. Paske m di nèg yo, si w se animatè, yo pa ka di m se animatè, gade, gade, kounye a m ta animatè, kounye a se ka yon zanmi, m ap kouche devan kabann moun. Ban m ba w, m pral ba w yon bagay. Wè la a, m rive 13 fevriye. M rive Nepoz. M fè yon erè nan vi m, m pa t gentan lwe otèl. Roro Gonayiv, dèfwa se li k lwe pou mwen. M pa ka ba okenn manti. M pral moutre nou wi kote bagay lan ye lè y ap di nèg yo leve nivo a. Mezanmi, pa gen yon chanm otèl ki disponib paske 13 pou 14 fevriye tout moun nèt nan otèl. Menm a 200 e kèk dola n pa ka jwenn yon chanm otèl. Lè m gade chèf Carlos t ap fè yon fèt, lè m gade m wè l pral fè minwi, m di bon, Roro nou sitèlman chache otèl, nou chache motèl, nou pa jwenn anyen menm nan Nepoz nan la Florida. Roro Gonayiv ka temwanye sa. Roro Gonayiv, si w anba live la, m ap rele w sou lòt telefòn nan. Epi kounye a, Roro Gonayiv di bon, Boss Benz, m gen yon chanm vid lakay mwen. E monchè, ann al benyen, paske li pral fè minwi pou n al nan fèt la. Shit, m di Roro man, gèt. Men Roro gen 2 timoun. monchè, n al benyen. Fèt la fini vè 2 zè edmi, 3 zè di maten. Roro di, a monchè, n pa ka al nan chache otèl ankò la, li gentan fin jou, ann al lakay la, chanm nan vid, bèl chanm. Misye di, wè, wè, tou fè yon ti dòmi la. M di, m p ap dòmi kay mwen, Roro konn sa. M pa gen chwa. Bon, lè m rive vè 4 è, m tou lage dòmi. Ou konnen timoun yo leve, pòt chanm sa pa t janm konn fèmen. M ap montre n lojik la wi. Roro di m, monchè, timoun yo fin wè mò, timoun yo di, e pa pòt lan fèmen. Roro di, bon non, e tonton, ton uncle, your uncle is there. Roro di li pa janm wè bagay sa. Yo oblije kenbe timoun yo, timoun yo di, I wanna see uncle. Di yo bezwen wè kiyès ki nan chanm nan. M pa konn si w konprann non. Sa vle di kisa? Lè w se animatè gen yon level pou w rive. Wendy ki pran sa a la, li mete l nan level sa a. Ti jèn sa a la, Fantastic. Fantastic tou gen yon ide. Si Wendy fè l, li ka fè l tou. Lè Boss Benz kanpe, Boss Benz di w m se sèl animatè ayisyen ki gen Range Rover. Si ayisyen te gen motè pou avanse, ou t ap di si Boss Benz ti nèg andeyò Latibonit, ki premye machin li wè papa pastè te fè papa l kado se te yon bisiklèt. Si Boss Benz premye machin lè l gade li wè ke papa l te genyen se bisiklèt, Boss Benz pa t gen machin, lè Boss Benz rive Kanada, premye machin Boss Benz te gen yon ti, bon, m te konn prete machin Agno, Agno Klès Grégoire, Danglas Grégoire, men premye machin Boss Benz genyen se yon ti Pontiac ki pa t ka fè bak. Jounen jodi an, si Boss Benz ka gen yon Range Rover, ou ka fè l tou. Olye yo wè l konsa, oh misye djòlè, oh misye ap pale de otèl. Sa vle di, si Wendy se fè l, ou ka fè l. Sa vle di, lè w mete l, ou di w ap pale de Jay-Z, ba an twò wo. Men si Wendy antanke Ayisyen fè sa, mwen menm si m yon rapè, m ap di, eh, m ka fè l tou, m ka fè plis. Si yo fè l, nou ka fè l tou. M pa konn si w konprann reyalite a non. Olye kounye a ti animatè fake sa yo ta kanpe pou yo ta di long vi a wa ou long vi Wendy. Men nan monchè, y ap eseye ba l tout pawòl ki gen la. Y ap eseye rale pase l kote l te sòti, sa l te konn fè, jis pou kraze l. Toutotan ke nou gen de fake animatè, de animatè Facebook k ap ankouraje moun k ap fè kaka, nou p ap janm avanse. Lè w gen yon frè w ki kanpe tankou Wendy ki fè sa a, se pou di monchè, felisitasyon, long vi. M pa wè sa gen anyen ladann non. Pou Boss Ben se sèl animatè ayisyen lè lap vwayaje, e pa bal, e pa festival ki fè l vwayaje, yon ti fanm kap peye pou li, okontrè e mwen kap bay, pou kanpe pou di yow, long vi. Paske gen de nèg la, Ozetazini, Kanada, Lafrans, yo pa janm travay, sosyal sekirite yo pa janm travay menm. Men olye ke lè yo chita yo mande yon fanm yon pafen, lè fanm nan di a Boss Ben gen rezon avè nou, nou sot ap mande, olye pou yo pran konsyans pou yo di gèt mesye ann sispann mande, Yo pran wont, sèvi kolè. Jenès ayisyèn nan, m ap ouvri zye nou mwen menm pou m moutre nou vrè valè yo. Ou pa ka di m se animatè ou ye, ou pa ka di m se mizisyen ou ye, se sipèsta ou ye, e se chita w ap mande fanm. Si w se sipèsta, e ou t ta sipoze gen kòb la, poukisa se mwen t pou gen, ou se sipèsta, JKM, ou se sipèsta epi se moun k ap ba ou? Non monchè, ou dwe travay. N ap di long vi, long vi a wa a, epi nenpòt moun ou wè ki pa aksepte pou di long vi a King nan, pase ou gen motè, motè e tchèmay, motè tèt poul. Ou konprann, gen de moun tou k ap fè, e k ap fè, k ap fè fo paj. Kòman ou konprann ke moun nan sitèlman gen yon motè pou l pa fè anyen nan vi l, l al fè 10 fo paj, swa pou l vin joure lòt la, swa pou l vin pale mal. Mwen menm, imajine w, m pral di w yon bagay ki la. Ki pouvwa Boss Benz genyen sou ou? Kòman ou fè aksepte bay Boss Benz pouvwa sou ou pou petèt Boss Benz bloke w epi w al fè fo paj pou ka vin joure? Sa vle di ke m ap kontwole may ou. Woy Jezi. JKM, èske w konprann? M kontwole lespri w. Se paske si pa egzanp ou pa byen avè m, mwen menm lè m pa byen yon moun m pa swiv li, I don't care. Men si moun nan, ou pa vle wè Boss Benz, men ou pa ka pa vin kòmante anba, se kòmsi w adikte a Boss Benz, se kòmsi Boss Benz se yon dwòg pou ou. Yo, mwen menm gen de moun m pa bezwen konn si yo viv, si yo vivan, si yo mouri. Si w wè w k ap vin joure anba paj Boss Benz, si w ap joure anba paj JKM paske Boss Benz adikte w. Si w al anba paj Wendy, olye pou w di l, monchè long vi felisitasyon pou videyo sa, se joure w ap joure, se kòmsi Boss Benz rete nan may ou. Boss Benz nan ba w pwoblèm. Mwen, e tande m tande m tande moun gen fake paj. Bon, mwen m pa t ap janm pèdi tan m pou m gen fake paj. Antouka, non pa m se Joam G Benz Boss Benz, ou menm ki t ap gade sa pataje l e felisitasyon a Wendy. Si m te gen telefòn Boss e Wendy, m t ap rele l pou m te di yo, you know what, felisitasyon. Mesye konpa yo, bese tèt nou pou nou di Wendy felisitasyon, bese tèt nou pou nou di King nan long vi. E pa lè l mouri pou n ap vin di l te fè yon bon bagay. King Wendy, felisitasyon. JKM al felisite misye, paske videyo sa misye fè a la, se yon bagay entènasyonal li ye, entènasyonal li ye, felisite misye. At the end of the day, le chien aboie, la caravane passe. Felisite l. Ou menm tou ki gen biznis. Ou menm ki gen biznis rele misye bal yon ti sponsor pou lè lap fè yon video ankò poul monte nivo a e nivo sa nap toujou rete nan level sa monte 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 chak frèm chak ti sèm chak ti frèm ayisyen ki fè efò mwen menm map baw verite map kanpe poum felisitel paske m konnen l pa fasil pou yon nèg pati pou nèg la fè tout bagay sa yo map gad sa map gade la monchè si jounen jodi an la mwen m te gen dè milya m tap rele Wendy m tap di Wendy Next time wap fè yon video clip vin nan jet privé Boss Benz lan. M poko genyen non lap vini. M tap di misye vin nan mansion mwen an Texas e la tout bagay inclus ann avanse. Se sa n bezwen, se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut e pa chita ap pale moun mal, e pa chita ap rabese moun lè yon frè w kanpe li fè yon bèl bagay, felisite l paske li merite l. Monchè e nan tout animatè yo, Menm jan nan Dilepwe yo gen yon grenn ki te tounen te al di mèsi, mwen menm Boss Benz, m di w long vi King nan moun ki konnen di ke Boss Benz te felisite l e si yon lòt ap dekouraje w 10 ap dekouraje w felisitasyon! Se sa epi lòt animatè yo monte level la. Non pa m se Jòm G Benz Boss Benz pale Jezi pi fò right bòn joune.